Kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi pa nou, se Zacharie Alcindor. So, maten an m leve la, m on grann etonman, m tande rivyè a desann. E lè m vin gade, m vin pran ti imaj. M trè etone wè de sa k ap fèt la. So, nou konnen kòman tout bagay yo ye. Depi e Bondye k ap fè travay li, ebyen, gon pakèt bagay, se rete ou just rete epi w ap swiv li. Kòm nou kapab wè l la, mwen nan espas e dirèkteman kote ke Dominiken yo yo menm yo fouye a. E malgre travay sa ke nèg yo fè a, ebyen m kapab di w sa pa enpeche ke dlo a li menm l ap chèche fè wout li pou l antre nan Pedernales. E la, se gwo bout pa gwo bout ke mur lan, oubyen m te kapab di, e m pa ka konn kòman m te ka rele sa, bit tè a, ou di mwens, e ap tonbe. Se gwo moso pa gwo moso ke l ap tonbe nan dlo a. Dlo a li menm, l ap eseye a tou pri fè chemen pa l la pou li gaye plis sou bò dominiken an. E kòm nou kapab wè l la, bò kote m nan gon pakèt Ayisyen, e se tou prè rivaj la nou kanpe la. Se sou sòl la m ye la menm, sou sòl la, sou sòl rivyè a, kote ke l ap dirije a. Men dominiken yo, yo pa ka rapwoche nan bò pa yo a. Nou kapab wè l la, e pa gen dominiken ki prè. Yo kanpe dirèkteman nan wout kote ke yo fè sou fwontyè lan. Paske dlo a vrèman vre, l ap fè anpil panik la, l ap bay anpil chalè. Dlo a fouye pa anba tè lan, epi bout mi lan menm ap tonbe moso pa moso. Donk, se sa, kòm nou kapab wè l, moun Ansapit, nou kapab fè tèt nou frèt, ou menm ki se moun Ansapit k ap viv aletranje, ou pa bezwen fè kè sote. Lakay ou anfòm, ça va, ça va. Plus de peur que de mal. Bon, etan done ke m on ti kras lwen, m pa konn si n ap wè sa k ap fèt la, jan bit tè a ap tonbe nan dlo a sou bò dominiken an. Bagay la konplike, bagay la konplike sou bò dominiken an, se ouvè rivyè a ap ouvè. Mwen menm, konsèy m te ka bay a dominiken yo, fò yo ta rapid vit jwenn yon mwayen pou yo kouvri sa ke yo menm yo te fè a. Nòmalman, m kapab di pou Ayisyen yo, sa va. M ap redi nou li ankò, sa va pou Ayisyen yo. Men, lojikman palan, sa k ap fèt sou bò dominiken an, se yon bagay tèt chaje. Rivyè lan se ouvè l ap ouvè, l ap ouvè bò dominiken an. M pa konnen ki pwojè l genyen, sèl Bondye ki konnen. Men pou moun Ansapit jiskaprezan, jan m ap di nou an, sa va, sa va, sa va. Guys, rete konekte, de tanzantan, m ap ba nou yon ti bagay, m ap ba nou yon ti videyo pou nou wè kòman sa ap dewoule. Pou nou wè vrèman vre kòman sa ap dewoule sou fwontyè Ansapit la, la, Ansapit Pedernales. Anpil pwoblèm, daprè mwen, pou Dominiken, paske pwojè rivyè lan, se chire tè a, se chire tè a, kote ke Dominiken yo fouye an, ebyen pou l kapab rantre sou bò dominiken an.